kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Jodi ankò m vini avèk yon bèl videyo pou ou, ok? Videyo jodi a m pral montre w kòman ou kapab achte online ansanm avèk Cuenta RUT ou an. Men avan menm m ap mande w abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa, bay videyo a yon like, pataje li avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon vwazen w, konsa li kapab itil li menm jan ke videyo a itil ou an. Ok guys, kounye a nou pral antre nan videyo a, m pral montre w. Premye bagay w ap gen pou fè, w ap prale sou Chrome, ok? W ap prale, w ap tape non sit ou bezwen achte sou li an. Pa egzanp la, m ap chache sou yon sit, se yon sit ayisyen, ok? E m panse anpil nan nou ka konnen li, ki se Vachti.com, yo vann bagay pou cheve ladan, ok? Lè w ale sou Google, ou fin tape li, w ale sou Chrome, ou tape li, lè w fin tape li, ou tonbe dirèkteman sou sit lan. Lè w rive sou sit lan, jan w kapab wè la, m sou paj lan, ok? W ap chwazi bagay ke ou menm ou bezwen achte an. Ok? La m ap pase yo pou w kapab wè, sa se tout bagay ki genyen sou sit lan, ok? Sou sit lan, yo vann bagay pou cheve, shampoo, lwil pou cheve, bagay sa yo. Lè w rive, lè w fin chwazi sa w ap pran, tankou w kapab wè la, mwen chwazi m ap pran lwil sa. Ok? Lè w fin pran li, epi ou desann anba, yo di w pou antre kat ou, w ap wè. Lè fini la, ou desann, ou klike sou li. La, yo di w konsa ke, si, la, se si ou gen yon kòd pwomo, ou kapab ajoute la, ok? Jis pou kapab genyen descuento sou sa w ap achte an. Ok, nou kite etap sa. Lè w fin pase nan etap sa, ann swiv avèk mwen. Lè w fin fè etap sa, ok, w ap rive la, mande w pou w antre tout enfòmasyon pèsonèl ou, ok? La w ap desann, y ap di w shipping address, ok, w ap antre tout enfòmasyon. Tout enfòmasyon ou, epi, ok, w ap fè kontinye. Lè w fin fè kontinye, y ap ba w kote pou mete kat ou. Lè w fin antre tout afè, tout done kat ou an, epi shipping ou an deja, acha w lan deja fèt, ok? Donk, ok, m pral montre w yon lòt fason ou kapab achte online, ok, ki se lè w ap aplike l sou yon aplikasyon, tankou jan w kapab wè la. W ale sou Play Store oubyen Apple Store, sa w gen nan men w lan, ok, ou telechaje. M pral fè l sou yon sit ki se Vova, ok. Kwè se yon bagay chinwa li ye. M pral montre w kòman ou kapab achte, menm jan ou ka achte sou Shein, AliExpress, ok. Ou ka achte sou Amazon, jan ke m sot montre w lan. Ou ka obteni l tout konsa. Lè w fin telechaje aplikasyon an, ok. La, apre sa, ou pral monte sou li, jan w kapab wè nan ekran. Ou monte sou aplikasyon an, lè w monte sou li, m pa konn anyen de sit sa, e premye fwa m ap eseye l ansanm avèk nou, ok. Donk, ou chwazi sa ke ou menm w ap achte an, ok. La, yo gen plizyè bagay ladan, yo gen valiz, yo gen rad, ok. Lè w fin chwazi sa w ap achte an, li ale nan panye ou, epi ou menm w al seleksyone l nan panye ou. Lè w rive la, yo di w ajouter l'adresse de livraison, w ap klike ladan, ok. Lè w fin klike ladan li, w ap ajoute non, menm jan avèk talè an, tout enfòmasyon, ok. Tout enfòmasyon pèsonèl ou, w ap mete yo ladan. Epi gen yon bagay ankò pou nou pa bliye, ok. Mete kòd postal vil nou ye an. Epi si nou ap viv nan yon departamento, mete nimewo li, mete tout bagay yo kòrèk pou nou pa gen pwoblèm lè shipping nan, lè y ap fè shipping nan pou nou. Ok. Lè w fin rantre yo, w ap peze ekonomize pou w kapab fè swivi an. Ok. Lè w fin fè swivi an la, y ap mete tout enfòmasyon la ba ou. Si w fè yon erè, w ap ka wè li. Apre sa, w ap fè kòmande. Lè w fin fè kòmande la, ok. La, yo mande w pou antre cuenta RUT ou, paske w ap viv Chili. W ap antre cuenta RUT ou an, ok. Cuenta RUT ou an ki se RUT ou genyen nan men w lan, ok. Sa ki kòmanse pa 26 lan. Ou mete li, lè w fin mete li. Apre sa, y ap pral mande, w ap fè kontinye pou w kapab peye. Lè w fin fè kontinye pou w kapab peye an. Epi la, ou pral mande pou w antre tout done. ki genyen sou kat la. Ok, la yo di w konsa. Ou kapab wè la yo di w konsa pou w antre non ou. Lè w fin antre non ou, ou fin antre nimewo kat la. Nimewo kat la se pati ki make 12 34. Tout pil chif ou wè yo, se yo menm ki nimewo kat la. Lè w fini, y ap mande w dat ekspirasyon. Dat ekspirasyon se 11 24 ou wè an. Apre sa, y ap mande w CVV an. CVV an se 3 chif ou genyen dèyè do kat ou an, ok? Lè w fin antre tout sa yo, w ap fè konfimasyon an pou w kapab konfime acha w ap achte, acha w ap fè an, ok? Apre sa, tout bagay ap ok. M konseye w mete tout enfòmasyon yo byen e ke ou pa bay fo enfòmasyon pou pa pèdi kòb ou an, ok? Mwen espere videyo sa te enteresan pou ou e li te itil ou. Pa bliye pataje li avèk yon lòt zanmi w, yon fanmi w, konsa li kapab itil yo si yo bezwen achte yon bagay online. Ou ka achte sou tout sit ansanm avèk li, Amazon, ok, AliExpress, tout bagay nèt, ok? Mwen espere w te enjoy li, pa bliye abòne ansanm avèk channel la si w poko fè sa. N ap wè nan yon pi bèl videyo. Bye!